Sa, medam, mesye, ann nou swiv kòman Roody Roodboy li menm, li te ap bay rès e ba yo, paske misye di, si menm lè yon marengwen mòde madanm li, li oblije soufle l olye li ta va frape l. Medam, mesye, ann nou tande rès bout lan, kòman Roody Roodboy li menm, li t ap esplike, li t ap pale de madanm li. Se sa, jan w wè l la, jan w tande l la, se konsa misye li menm li t ap plen. Antouka, e m kwè ke sa sèvi li anpil leson, sa sèvi li anpil bagay nan lavi li. Kote si l bezwen avanse pou l avanse, nou deja wè li mande padon. Èske fanmi, zanmi viktim nan ap padone misye? Nou pa konnen. Èske piblik la li menm ap asepte pou l padone misye? Jiskaprezan, se kesyon k ap poze. Antouka, li fè lesansyèl la, li mande padon, li mande eskiz, li mande pou piblik la, pou tout moun an jeneral kapab padone l. Ebyen, nan lavi gon bagay ladan l, anvan w fè yon bagay, anvan w fè yon bagay, fòk ou ta va reflechi anvan. Se menm jan nan yon mizik djakout, li gen yon vè ki di konsa ke fòk ou jete avan w gade, pa plase pou vin jije. Ebyen, si misye li menm, li te reflechi avan l te fè sa l t ap fè a, ebyen, jodi a, li pa t ap vin mande padon. Gon pwovèb ki di, evite miyò pase mande padon. M kwè ke si l te fè sa, jodi a, li pa t ap vin mande padon nan mikwo laprès. Medam, mesye, pa bliye sou chanèl pa w la, toujou abòne avèk nou, ankouraje nou, lè konsa, n ap rete vivan pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase nan Etchemayè la, paske se zafè pa nou, se sa nou fè pou n fè w plezi. Nou di mèsi, babay, yon lòt fwa ankò, sou menm chanèl sila pou yon lòt enfòmasyon sou yon lòt atis. Ka, medam, mesye, ann nou swiv kòman Roody Roodboy li menm, li te ap bay rès e ba yo, paske misye di, si menm lè yon marengwen mòde madanm li, li oblije soufle l olye li ta va frape l. Medam, mesye, ann nou tande rès bout lan, kòman Roody Roodboy li menm, li t ap esplike, li t ap pale de madanm li. Se sa, jan w wè l la, jan w tande l la, se konsa misye li menm li t ap plen. Antouka, e m kwè ke sa sèvi li anpil leson, sa sèvi li anpil bagay nan lavi li. Kote si l bezwen avanse pou l avanse, nou deja wè li mande padon. Èske fanmi, zanmi viktim nan ap padone misye? Nou pa konnen. Èske piblik la li menm ap asepte pou l padone misye? Jiskaprezan, se kesyon k ap poze. Antouka, li fè lesansyèl la, li mande padon, li mande eskiz, li mande pou piblik la, pou tout moun an jeneral kapab padone l. Ebyen, nan lavi gon bagay ladan l, anvan w fè yon bagay, anvan w fè yon bagay, fòk ou ta va reflechi anvan. Se menm jan nan yon mizik djakout, li gen yon vè ki di konsa ke fòk ou jete avan w gade, pa plase pou vin jije. Ebyen, si misye li menm, li te reflechi avan l te fè sa l t ap fè a, ebyen, jodi a, li pa t ap vin mande padon. Gon pwovèb ki di, evite miyò pase mande padon. M kwè ke si l te fè sa, jodi a, li pa t ap vin mande padon nan mikwo laprès. Medam, mesye, pa bliye sou chanèl pa w la, toujou abòne avèk nou, ankouraje nou, lè konsa, n ap rete vivan pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase nan Etchemayè la, paske se zafè pa nou, se sa nou fè pou n fè w plezi. Nou di mèsi, babay, yon lòt fwa ankò, sou menm chanèl sila pou yon lòt enfòmasyon sou yon lòt atis. Ka, medam, mesye, ann nou swiv kòman Roody Roodboy li menm, li te ap bay rès e ba yo, paske misye di, si menm lè yon marengwen mòde madanm li, li oblije soufle l olye li ta va frape l. Medam, mesye, ann nou tande rès bout lan, kòman Roody Roodboy li menm, li t ap esplike, li t ap pale de madanm li. Se sa, jan w wè l la, jan w tande l la, se konsa misye li menm li t ap plen. Antouka, e m kwè ke sa sèvi li anpil leson, sa sèvi li anpil bagay nan lavi li. Kote si l bezwen avanse pou l avanse, nou deja wè li mande padon. Èske fanmi, zanmi viktim nan ap padone misye? Nou pa konnen. Èske piblik la li menm ap asepte pou l padone misye? Jiskaprezan, se kesyon k ap poze. Antouka, li fè lesansyèl la, li mande padon, li mande eskiz, li mande pou piblik la, pou tout moun an jeneral kapab padone l. Ebyen, nan lavi gon bagay ladan l, anvan w fè yon bagay, anvan w fè yon bagay, fòk ou ta va reflechi anvan. Se menm jan nan yon mizik djakout, li gen yon vè ki di konsa ke fòk ou jete avan w gade, pa plase pou vin jije. Ebyen, si misye li menm, li te reflechi avan l te fè sa l t ap fè a, ebyen, jodi a, li pa t ap vin mande padon. Gon pwovèb ki di, evite miyò pase mande padon. M kwè ke si l te fè sa, jodi a, li pa t ap vin mande padon nan mikwo laprès. Medam, mesye, pa bliye sou chanèl pa w la, toujou abòne avèk nou, ankouraje nou, lè konsa, n ap rete vivan pou n pote bon jan enfòmasyon. enfòmasyon pou ou sou tout sa k ap pase nan Etchemay la, paske se zafè pa nou, se sa nou fè pou n fè w plezi. Nou di w mèsi, babay yon lòt fwa ankò sou menm chanèl sila pou yon lòt enfòmasyon sou yon lòt atis.